Luc chapitre 15. Il dit encore, un homme avait deux fils. Le plus jeune dit à son père, Mon père, donne-moi la part de bien qui doit me revenir. Et le père leur partagea son bien. Peu de jours après, le plus jeune fils ayant tout ramassé, partit pour un pays éloigné, où il dissipa son bien en vivant dans la débauche. Lorsqu'il eut tout dépensé, une grande famine survint dans ce pays et il commença à se trouver dans le besoin. Il alla se mettre au service des habitants du pays qui l'envoya dans ses champs garder les pourceaux. Il aurait bien voulu se rassasier des carouges que mangeaient les pourceaux, mais personne ne lui en donnait. Étant rentré en lui-même et se dit, Combien de mercenaires chez mon père ont du pain en abondance, et moi ici je meurs de faim. Je me lèverai, j'irai vers mon père, et je lui dirai, Mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Traite-moi comme l'un de tes mercenaires. Et il se leva et alla vers son père. Comme il était encore loin, son père le vit et fut ému de compassion. Il courut se jeter à son cou et le baisa. Le fils lui dit, Mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Mais le père dit à ses serviteurs, Apportez vite la plus belle robe et l'en revêtez, mettez-lui un anneau au doigt et des souliers aux pieds. Amenez le veau gras et tuez-le. Mangez et réjouissez-nous. Car mon fils que voici était mort et il est revenu à la vie. Il était perdu et il est retrouvé. Et ils commencèrent à se réjouir. Mèsi, ou kapab chita. M ta renmen w bay zanmi w lan lanmen, di l retounen. M pa tande w non. Lakay papa w. Gade yon lòt moun, di l sa non. Di l retounen lakay papa w. Le livre de Luc, kòm nou konnen deja, se yon liv ki fè pati les trois livres synoptiques à travers la Bible. E pandan ke m toujou ap preche nan twa liv sinoptik yo, m toujou di sa, yo rele liv sa yo liv sinoptik, se paske yo gen de resi e paralèl. Se paske yo chak manm ki te prezan nan fè sa yo, yo prezante Jezi yon fason e yo ekri istwa yo selon jan yo menm yo te la. Nan mo sinoptik la, nou jwenn sinonim, se tankou paralèl. E liv Lik lan, nan tout liv Lik lan, li pa mansyone otè li. Men si ou ta gade nan Lik chapitre premye vèsè premye, e ou ta gade tou nan Ak chapitre premye vèsè premye, ou kapab remake ke tout de liv sa yo gen menm otè, ki se le doktè Lik, E se yon liv tou ki pral ekri nan peryòd lane 58 rive 65 aprè Jezi Kris. Maten an nou genyen yon parabòl devan nou e nou gen yon tèm ki se retounen lakay papa w. Kisa sa vle di yon parabòl? Le mo parabòl, jan yo di an grèk lan, parabole, ki sinifi konparezon. Kisa m di mo parabòl la sinifi an grèk? Konparezon. Tandiske an ebre, yo di marchal, ki sinifi enigm. Lè yo pran de etimoloji sa yo, yo mete yo ansanm, Yo di w se yon kou diskou senbolik e imajine ki pran fòm d'un récit énigmatique. Nan bon sans, si m ap, kijan m ta di a, dekri l an fransè, nou te kapab di parabòl se yon figure de style. Pa egzanp, ou bezwen di yon moun yon bagay, ou pa ale dirèk. Ou pran yon resi paralèl avèk sa ou anvi di moun nan, epi ou di yo. Èske jiske la nou konprann tout sa m ap di la? Nan bon sans, nou kapab di, yon parabòl se yon figure de style. Pa egzanp, m ka vle di yon moun pa manje tèl bagay, li p ap bon pou li, epi m ka pran egzanp, m te di yon jou gon poul ki te manje tèl bagay, men sa k rive l, epi tandiske se vle m vle di w pa manje tèl bagay. Pou m esplike w pati retounen vin jwenn Bondye a, maten an m prale lan avè w. Mwen ta vle esplike w, ou menm k ap note, sèt degre ki mèn a la pèdisyon, e m pral esplike w tou sèt degre ki mèn a la redanmsyon. Premyèman, m di sèt degre ki mèn, ki sa? A la pèdisyon. Lè fini, m di sèt degre ki mèn a la redanmsyon. Nou prale apati di vèsè 12, premye degre nou vle wè maten an nan pèdisyon an, sa vle di maten an n ap ba w 14 degre, byen rapid, se la pwòp volonte. An nou di pwòp volonte. Nan vèsè 12 lan, m ta renmen ke nou afiche l pou nou sou ekran. Li di konsa, le plus jeune dit à son père, donne-moi. Men kisa ki atire pwòp volonte a. Si nou ta fè yon kouri pase dan Lansyen Testaman, yon fanmi ki genyen plizyè pitit ladan, Dwa denès la, li vyen avèk moun ki pi gran an. Men nan parabòl la la, Jezi pa bay li nan sans pou li pale de pi gran an, men li di le plus jeune. Depi w wè le plus jeune, ou wè mank desperyans. Lapè Bondye avè w. Ou wè foli, ou wè kiryozite. Ou konnen gen anpil moun, malgre ke yo nan Bondye, yo lakay Bondye, men yo se le plus jeune. Lapè Bondye avè w. Paske yo pa gen eksperyans, yo pa genyen, kè m te ka di la, e kiryozite, yo poko gen ase desperyans, nenpòt ti bagay ka fè yo deranje oubyen kite Bondye. Ebyen, li di avèk papa l, Donne-moi. Yon kretyen ki ap viv nan Bondye, li pa ta dwe viv selon pwòp volonte pa l, men li dwe viv selon la volonte de Dye. Lapè Bondye avè w. M ta renmen pou w ta gade ansanm avèk mwen nan le Psaume 143, le verset 10. Pawòl la pral di, Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. Imajine w, malgre misye pa pi gran nan fanmi an, li parèt devan papa, li di, Ban mwen tout sa ki gen rapò avè m. Non sèlman li mank desperyans, men sa s on mank de respè. Bondye ap pale avè kè w maten an. Ou dwe viv selon la volonté de Dieu, men pa viv selon pwòp volonte pa w. Lapè Bondye avè w. Anpil fwa nou echwe, se paske nou pran pwòp desizyon pa nou. Anpil fwa nou echwe nan vi an, se dèske nou pa janm pran ti tan pou n mande Bondye ki volonte l. Nou pa janm mande Bondye ki sa l vle pou nou. Men dèfwa, akoz mank desperyans nou, akoz nou le pli jèn, nou genyen lafoli, nou konn chwazi fè anpil bagay san n pa deside mete Bondye ladan. Epi lè konsa, nou nou echwe. Dezyèm bagay nan 7 degre a, nou prale rapid. Premye a, m te di se la pwòp volonte. Dezyèm nan se egoyis. An nou di egoyis. An nou gade nan le vèsè 13 la. Li di konsa ke, ayant tout ramassé. Non sèlman misye pa respekte dwa denès, papa poko mouri, men misye mande fanmi l, papa l pou l ba l tout sa k vini a li menm. E misye tèlman egoyis, yo di ayant tout ramassé, li ranmase tout sa yo ba li nèt. Li pa menm mete nan tèt li yon jou la gen bezwen. Li pa mete nan tèt li ke ba l kite yon pati dèyè pou si gon bagay ki rive l. Men, espri egoyis la tèlman anime l, li vle tout bagay. Anpil fwa, gen anpil kretyen ki echwe, se paske yo egoyis, lapè Bondye avè w. Gen anpil moun, e sa k etone m nan dèfwa anndan legliz, gen moun ki egoyis. Lè w wè Bondye leve yon moun, se kontan pou w kontan pou li. Se pa fache pou fache, se pa twaze pou twaze l, se pou di Bondye mèsi pou li, epi pou rekonesan pou di wi, menm jan l leve entèl li ka leve m tou, m ap tann tou pa m. Men se pa egoyis pou fè, gen moun ki renmen tout pou yo. Gen moun ki vle, se yo menm ki pou toujou ap manje, se yo menm ki pou toujou alèz. Non! Egoyis p ap mennen w okenn lòt kote. Si nou gade nan 1 Korentyen chapit 10 vèsè 24, li di ke personne ne cherche son propre intérêt, mais plutôt celui de l'autre. Gen moun se tèt pa yo sèlman yo wè. E depi w egoyis, ou renmen tout pou ou, ou pa pral nan syèl non. Lè nou ap gade les désirs de la chair, y ap pale w de moun ki saf. Ou ta imajine w, si yon kote gen 10 moun, y ap separe yon manje, yo mete 10 pla. Kòman pou fè vini pou pran 5 pou al lakay ou a? Ah, la p ap gen amèn non. Epi tandiske gen, ou wè gen 5 moun la ki poko jwenn. Sa se egoyis. Gen moun ki renmen tèt pa yo sèlman, yo renmen pou yo, se sèl yo menm ki dwe. Gen moun ki tèlman egoyis, menm si nan travay li bezwen moun, li konnen frè entèl p ap travay, li konnen sè entèl p ap travay, li p ap di l m ap mennen w nan travay li a. Paske li gentan konnen tout enteresant l ap fè, l ap travay, li gen bèl bagay, si l vin nan travay la tou, l ap menm jan avè l, sa vle di l p ap ka fè enteresant sou li. Se Ayisyen sèlman konsa wi. Pou sa Ayisyen an toujou vle wè w pou anba l, pou l toujou ap voye w. Ayisyen toujou vle wè se li menm ki pou toujou ba w woulib. Li pa dwe konsa. Epi sa k pi rèd la anndan legliz, dèfwa moun nan ap ede w priye, kou bagay la vle chanje l rayi w. Egoyis. Maten an m santi Bondye ap pale ak kèk kè. Ou egoyis twòp. Gen moun ki pa janm vle pataje. Ou genyen, ou konnen lòt la pa genyen. Ou pito pale l mal. Fò w kite egoyis wi, mè byeneme. Kisa m te di premyèman? Pwòp volonte. Dezyèmman, kisa m di? Egoyis. Twazyèm nan, m vle di afeksyon filyal. Ban m rantre nan tèks la. Yo di misye fin ranmase tout sa l gen pou l ranmase. Epi misye pati. Ban m di w yon bagay, gen moun ki pa respekte lafanmi. Si w ap viv yon kote, non sèlman w mande byen pa w, ou pran tout bagay ou ale. Ou pa mande yon priyè. Ou pa di kote w prale. Ou pa pale a pèsòn moun pou w annik leve w ale. Ou pa moun. Si w yon kote w ap deplase, omwen fò w ka di kote w ale. Fò omwen w ta di, papa m ap soti, men ki kote m prale. Men, sa k fè misye ap fè tout bagay sa yo, se paske lakay papa se yon kay ki gen lòd. Gen anpil vakabon, anpil vakabòn, yo p ap rete kote ki gen lòd. Paske depi kote a gen lòd, w ap nwi l, w ap anmède l, lè l bezwen sòti, l p ap ka sòti. Enben, menm jan lakay Bondye tou wi. Anpil moun vire do yo bay Bondye. Ou konn sa k fè sa? Se paske tèt yo vire pou nenpòt ti bagay. Lapè Bondye avè w. Sa k fè w konnen misye kite kay papa l la, se paske li gentan gen byen nan men l. Lapè Bondye avè w. Li gentan gen lajan nan men l. M santi Bondye ap pale avèk kè kèk moun maten an. Gen anpil moun ki kite Bondye, se paske yo kòmanse gen lajan. Lapè Bondye avè w. Pou jan w te zele, nan ki fanmi w soti menm? Lapè Bondye avè w, wi. Ki kote w soti? Èske se edikasyon sa Bondye te ba ou? Pou annik rive la ou kòmanse ap travay, epi ou kite pye Bondye. Bondye ap pale avè w maten an, fò w tounen lakay Bondye. Lapè Bondye avè w. Gen moun, lajan vire tèt yo. Byen vire tèt yo, yo pa bezwen moun. Men m vle di w maten an, ou bezwen moun, tande. Moun pa janm pa bezwen moun dan lavi. Toujou bat, kèlkeswa kote w ye, lè w ap kite l pou kite l an pè. Misye kite tout bagay, li vire do l l ale. Se kòmsi moun yo te fè l mal. Epi, pou w rive a katriyèm degre a, ki se plezi e debòch. An nou di plezi e debòch. Ki kote misye ale? Misye al banboche. Gen anpil moun ki pa dakò ret legliz, se paske legliz gen twòp prensip. Legliz gen twòp prensip, gon jan Bondye vle viv. E yo menm yo vle viv jan yo vle, yo pa ka ret legliz. E gen moun nan tou ki fè je l chèch, li rete legliz la, men nan lide pa l, nan lespri pa l, li deja elwaye de Bondye. Lapè Bondye avè w. Paske yo dans la débauche. Yo nan tout vye bagay ki sal, yo di misye ale dans la débauche. E non sèlman l ale dans la débauche, yo di misye gen on gwoup zanmi, se mache tout kote, bwè tafya. M vle di yon bagay, pawòl la di, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Moun ou frekante se li w ye. Gen moun ki pa ka zanmi w, lapè Bondye avè w. Gen moun ou fè zanmi avèk li, se nan mal l ap trennen w tout tan. E depi w wè w gen yon zanmi ki pa ka konseye w, li pa zanmi w. Depi w wè tout sa w fè pou li, l bon, li pa zanmi w. Paske fò w gen yon moun ki ka rale zòrèy ou, lapè Bondye avè w wi. Ki jan de zanmi w fè? Kiyès moun ou frekante? Ou pa wè w ap pale avèk yon zanmi, olye ou ta kòmanse di konsa, m wè bouch entèl gwo. Ou gentan reponn, wi m wè l sanble a bourik lan vre wi. Poukisa? Se lyen sa, se lyen zanmitay sa. Pa gon moun k ap korije w pou di w pa ta dwe di l sa non. Lapè Bondye avè w wi. Moun ou frekante se li w ye. Misye rive nan peyi a se debòch. Men m vle di w yon bagay maten an. M santi Bondye fache avèk kèk moun la. Se lè w vin nan yon peyi etranje. Se moun yo k pou swiv ou. Se pa ou k pou swiv moun yo. Lapè Bondye avè w. Paske gon otè k pral deklare, dans un pays plein de péché, kisa? Kris voye m, kisa? Kòm yon anbasadè. Ou pa ka anbasadè, ou rive nan peyi a. Kote w soti avèk pantalon san fouk sa w ap mache a? Kote w soti? M kwè se nan groupe des ambassadeurs w leve. Se nan Étoile brillante du matin w leve. M kwè se nan klas Dorcas ou leve. M kwè w leve nan yon fanmi k ap mennen w legliz. Kijan fè kou w rive isi a la? W ap travay, ou gentan kite Bondye, w ap fè, se nan bal w ap mache, w ap mache nan tout vye bagay sal, nan tout vye bagay mal. Ou pa ka yon anbasadè. Se ou pou enfliyanse moun, moun pa ka enfliyanse ou, lapè Bondye avè w. Pou misye rive nan peyi a, malgre l soti nan yon fanmi dwat, yon fanmi ki gen prensip, Misye rive, se fanmi yo, se zanmi yo ki enfliyanse l. Li lage kò l nan debòch. Kiyès ki enfliyanse w maten an? M vle di w yon bagay. Konn kiyès ou ye tande. Gen moun, se lè l nan difikilte l sonje gen Bondye. Ou pa moun. Kijan fè Bondye poko fè anyen la non pou ou. Sa poko anyen non depi sa Bondye pral fè pou ou a. Si Bondye gintan baw sa la, ou gintan pa ka sèvi Bondye byen. Si l baw pi gwo bagay menm ou deja chite. La l rive avèw ou gintan pa ka vin legliz ankò. La l rive avèw ou gintan zanno nan nen, zanno nan pye. La sèlman. Anpil moun kite Bondye, yo lage kò yo nan dezòd, yo lage kò yo nan debòch, nan tout vye bagay sal. M vle di w maten an, ou pa ka yon anbasadè si se konsa vi w ye. Lapè Bondye avè w. Si w lage w nan debòch, ou pa ka yon anbasadè. Yon anbasadè, se yon moun ki la pou pwoteje. M pa ka konprann ou di w anbasadè, ou t ap sèvi Bondye. Anvan yon jèn fi di w prete l 5 dola, ou gentan ap koze avè l. Ou peye yon mwa kay pou yon jèn fi, ou gentan ap sou koze. Epi w anbasadè, la p ap gen amèn non. Yon anbasadè se yon moun ki la pou pwoteje. On ti moman ou wè entèl ap fè l ou menm ou bezwen fè l tou. Lè w se moun Bondye, moun dwe gade sou ou pou w pran bon egzanp. Lapè Bondye avè w. E m santi Bondye ap pale avè w maten an. Gen anpil moun, ti mennaj ou gen pou sou kote a, fò w kite l pou swiv Bondye. Mari k nan men w ki pa pou ou a, fò w kite l pou swiv Bondye. Paske w ap viv dans la débauche. E depi w ap viv dans la débauche, se pèdi w pral pèdi. Lapè Bondye avè w. Senkyèmman, pèt. An nou di pèt. Gen yon pwovèb kreyòl ki di, si kouri pa t gen bouke, kisa? Yo pa t ap janm kenbe, kisa? Vòlè? Gen yon lòt pwovèb kreyòl ki di, sa k fè w cho a, l ap fè w frèt. Genlè pa gen Ayisyen nan kay la la. M di de pwovèb nou pa konnen. Ebyen, tout frekan misye ap fè a, rive yon moman, lajan fini. Ban m di w yon bagay, mes bien-aimés. Si se lè w gen lajan ou bezwen Bondye, ou gen yon pwoblèm. E si se lajan tou ki fè w sèvi Bondye, gon tès Bondye pral pase w. Se lè lajan fini nan men w, w ap konnen vrèman èske w se kretyen tout bon. Lapè Bondye avè w. E misye rive nan yon moman la, yo di tout sa l te genyen fini. E lòt bagay ki atire atansyon m nan tèks la, tout zanmi ki te a misye yo kouri kite l. M vle di w yon bagay, gen anpil jan de zanmi ou genyen, se paske w gen nan men w ki fè yo zanmi w. Lapè Bondye avè w. Gen anpil moun ki pral lakay ou k ap di w bonjou, y ap ede w priye, manti. Se paske l konnen w gen kay, ou gen machin, ou ka ba l wilib. Lapè Bondye avè w wi. Lejou sa pa bon, w ap rele l nan telefòn, li p ap janm pick up. Paske anpil moun gade moun sou aparans pou yo zanmi avè w. E m vle di w maten an, pa konte sou zanmi, bat pou gen zanmitay avèk Jezi, lapè Bondye avè w. Se li k p ap lage w, lapè Bondye avè w wi. Gen de maladi k ap rive w nan vi a, lè tout moun abandone w, se sèl Jezi k ap kanpe avè w, lapè Bondye avè w wi. Paske zanmi ka kite w, fanmi ka kite w, men m vle di w maten an, gon moun ki p ap janm kite w, kèlkeswa kote w pase, l ap pase avè w. Misye kite, tout moun kouri kite misye. Sizyèmman, povrete total. M pral rapid. Non sèlman misye pèdi tout bagay, misye vin pòv. Men byeneme, depi ou kite wout Bondye, se pòv w ap vin pòv. M vle di w yon bagay. Jezi Kris di li se sous ki bay lavi a. Depi w nan Bondye, ou kite Bondye, menm si w gen lajan, se nan rezèvwa w konekte, men w pa konekte nan sous la. Nou genlè pa konprann sa m di a la. Ban m di w yon bagay. Nou konn sa k rezèvwa? Èske nou konn sa k rezèvwa? Rezèvwa se yon kote, se yon gwo basen yo fè pou mete dlo. E pa vre? Menm si w wè moun nan ap kale kò l sou ou, menm si w wè moun nan ap kale kò l, li di m gen biznis, m gen lajan, m gen sesi. Depi w pa konekte nan Bondye, se rezèvwa w ye. Pawòl la di c'est la bénédiction de l'Éternel ki sa? Ki sanrichi. Menm si w ap kale kò w, depi w san Bondye, lajan w genyen an gen pou fini. Paske se nan rezèvwa w konekte. W ap plen yon galon, w ap plen yon bokit, w ap plen yon galon, w ap plen yon bokit. Aprè sa, ap chèche w pa wè. Men depi w konekte w nan Jezi ki nan sous la, maten dlo, a midi dlo, aswè dlo, mwa pase dlo, kèlkeswa jou a, ane pase, depi se nan sous la w konekte, w ap jwenn dlo kanmenm. Menm si m ap kriye jodi, gen yon jou kanmenm, sous la gen pou pete pou mwen. L ap fè pou dyab la wi. Menm si yo pa vle wè m jodi a, menm si m pa gen anyen nan men m, menm si m ap kriye chak jou, men gon lè k ap rive, sous pa m nan ap pete, dlo ap blayi sou mwen, benediksyon Bondye pral blayi sou mwen. Lapè Bondye avè w wi. An nou pa konekte nan rezèvwa. Depi w nan Bondye, ou nou konekte nan bon sous la, nan sous ki bay lavi a, li p ap janm seche. Lapè Bondye avè w. Men depi w kite Bondye, se nan rezèvwa w pral konekte. Lajan w gen pou fini, tout bagay gen pou fini, tout bagay gen pou ale. W ap vin lage de bra balanse. Menm jan m te di w, otè a te di, mwen te pòv, lajan m t ap chèche yon bagay pou satisfè m, e tout sa m t ap rasanble pa t fè anyen pou nanm mwen. Li di, alelouya, mwen jwenn Jezi. Ban m di w, lè w gen Jezi, nanm ou te ka jwenn pi gwo bagay. Se li k p ap janm fini. Yo rele l le commencement et la fin. Yo rele l Alfa e Lomega. Menm si m kòmanse pòv, m pa ka fini pòv. Menm si m kòmanse malere, m pa ka fini menm jan. Menm si m ap trennen, on jou kanmenm m gen pou m mennen. Paske se nan sous la. Dènye bagay la, se lafen. Ban m repran l pou ou menm ki t ap note. Premye a, se te pwòp volonte. Dezyèm nan, se te egoyis. Twazyèm nan, se afeksyon filyal. Katriyèm nan, se plezi. Senkyèm nan, se pèt. Sizyèm nan, kisa m te di? Povrete. E dènye a, se lafen. Yo di gon grangou ki tonbe nan peyi a. Grangou a tonbe nan peyi a. Tout sa misye te genyen fini. Epi, misye vin bezwen travay. Se bagay ki lèd. Lè ou te lakay papa ou, se ou ki t ap bay moun travay, se ou ki t ap gide moun. Men ou rive yon kote kounye a la, se ou k ap chèche travay. Poukisa? Paske w egoyis. Paske ou lage w dan la debòch. W ap fè sa w vle epi w ale. E men kounye a la, tout sa w te genyen fini, w ap chèche travay kounye a. Ebyen lafen anvayi misye. Youn nan bagay ki pi lèd, yo di misye al gade kochon. Dan la Bib, dan Lansyen Testaman, depi w wè kochon, ou wè se siy denpirte. Ou wè se tout sa k mal. Gen anpil moun depi lè yo kite Bondye a, se kochon y ap gade, padon espresyon. Paske gen de labou santi w ap benyen, se bagay kochon nèt. Lapè Bondye avè w wi. Paske ou menm ou konn kè w. Ou konn ki valè bagay moun w ap vòlè. Epi, ban m tou di w sa kretyen, wè si w vle al nan syèl, achte kredi, peye. Prete remèt. Lapè Bondye, ah, nou genlè pa avè m mezanmi. Gen kretyen la, menm si l prete nan men w chak jou l ap gade w, l ap ri. Oh, ou gen lajan, remèt! Lapè Bondye avè w wi. Ou prete, poukisa ou pa vle remèt la? Ou achte kredi, ou pa vle peye. E machann nan li menm, de kisa l ap viv? Epi lapriyè pa remèt dèt, tande, lapè Bondye avè w. Ou dwe moun nan pa di w pral priye pou li e lajan l pou kale. Lapè Bondye avè w, wi. Dèt nou yo poko peye, pa okipe w. Dèt Jezi peye a, a lakwa, e pa lajan moun yo. Ou prete lajan, ou remèt lajan. Lapè Bondye avè w. Misye al gade kochon. Epi sa k pi terib la, yo di, misye ta anvi manje. Mezanmi wo, ti kal manje k ap soti nan bouch kochon yo. Misye ta renmen manje nan manje kochon yo. Epi yo di yo pa ba misye dwa sa. Kèt. Menm dwa pou l ta, grangou a nan kò li, li ta manje, l ap gade kochon yo, wi. Li ta anvi manje nan menm manje y ap bay kochon yo. Men li pa gen dwa sa. Maten an, m pa konn nan ki basen ou twouve w. Men m vle di w yon bagay. Ou gen enpòtans lakay Bondye, wi. Men se pozisyon pou w chanje. Paske ou wè kote lafen an ale, l ale egzakteman kote misye ye a. Si ou kite Bondye, tout siy malediksyon ap swiv ou. Tout sa k pa bon ap swiv ou. Men depi ou rete lakay Bondye, se benediksyon k ap swiv ou. Lapè Bondye avè w. Ann nou gade kounye a la, sèt degre ki mennen a la redanmsyon. Nou prale rapid. Nan premye a, ann nou di revèy. Ann nou di revèy. Ann nou di revèy. Ok, mete vèsè 17 la pou nou sou ekran. Nan vèsè 17 la, li di konsa, étant rentré en lui-même. Wow! Misye di, étant rentré en lui-même. Misye kounye a la kòmanse rantre nan li menm. Li kòmanse wè eta sa a pa bon pou li. M santi maten an, si ou se yon moun ki se kretyen tout bon, fòk konsyans ou t ap manje w pou di w ke gon fason m ap viv ki pa fè Bondye plezi. Lapè Bondye avè w. Gon fason m ye ki pa fè Bondye plezi. Ou wè sa k premye bagay la pou yon moun rantre nan redanmsyon an, se revèy. Si w pa konsyan de kote w ye, kote w ye a, se la w ap rete tout tan. Fò w kòmanse, fò w pran konsyans pou wè kote w, eta w ye a ou pa bon. Se pa konsa w leve, lapè Bondye avè w. Ou leve nan levanjil, ou konn la parole de Dieu. Se pa ou ki ta fè Bondye sa. Nan ki kondisyon w ap viv la? Kisa w ap fè konsa? N ap chante chak jou, ou soti lwen avè m, Bondye. Gen de bagay ou fè pou mwen, mwen pa konnen yo. Men nou menm Ayisyen, nou engra wi. Pou sa Bondye fè pou ou. Oh! Ey, m ta di yon bagay, gen moun menm si tout moun ap pale Bondye mal, men ou menm ou pa ta dwe ladan. Menm si tout moun ap viv mal, m ta di mwen menm m ap viv byen, paske pou kote Bondye soti avè m. Mezanmi, pou sa Bondye fè pou ou nan lavi w, pou wout li trase. Ou sonje lè w te timoun, ki jan w t ap leve, ki valè mizè w pase. Epi pou wè pou Bondye leve w kounye a la, epi ou menm k ap viv nan eta sa. Étant rentré en lui-même. Maten an, Bondye ap pale de yon revèy. Gade èske pozisyon w ye a l pa bon pou ou. Pou fè yon panse. Dezyèm bagay, se rezolisyon. Nou di rezolisyon. Nan vèsè 18 la, li di, je me lèverai. Epi yo di konsa, il prend une décision. Non sèlman fò w wè kote w ye a pa bon, men fò w pran yon desizyon. M vle pale ak konsyans ou maten an. Lè pastè kounye a pale, nou di se voye y ap voye monte. Yo di se afè nou yo konnen. Men pale, preche avèk tèt ou maten an. Se ou k konn kote w te ye yè swa. Se ou k konn kote w te ye avan yè swa. Se ou k konn kisa ki mal nan vi w ke w ap fè. Non sèlman fò w pran yon konsyans, men fò w pran yon desizyon. M pa konnen a kiyès Bondye ap pale la. Fò w pran yon desizyon pou di, pou m tounen kay papa m. Lapè Bondye avè w. Fò w pran yon desizyon. E twazyèmman, vèsè 19 la, an nou di repantans. Repantans. Misye di, je ne suis plus digne. Il mesure l'ampleur de sa faute. Repantans se yon bon bagay. Pandan misye ap pale, l ap di konsa l peche kont papa epi l peche kont Bondye. Repantans, sa se yon mesaj pou tèt pa l, repantans. Si w pa rantre nan ou menm pou w repanti, pou w retounen vin jwenn Bondye, m vle di w, byeneme, w ap echwe. Paske premye bagay ou dwe fè a, se repanti dabò. Non sèlman ou dwe gen revèy, ou dwe gen rezolisyon pou pran yon desizyon, men fò w repanti de kè. Fò w repanti. Fò w fè yon tourne de face. Menm jan bishop la t ap pale dènyèman, un cœur pur. Fò w gen yon cœur pur. Fò w fè yon chanjman de vi. Katriyèmman, retou. An nou di retou. An nou di retou. Nan vèsè 20 an, yo di, il se leva et alla vers son père. Comme il était encore loin, son père le vit et fut ému de compassion. Misye retounen. Se sa ki tit mesaj mwen maten an. Gon kantik ki di retounen, retounen lakay sovè mwen. M pa konn nan ki degre ou rive. Si nou gade tèks la byen, yo di misye ale nan yon peyi byen lwen. E lè l ap retounen ankò, gade nan vèsè 10 la, li di, comme il était encore loin. Gen ti pa chat ou fè, ou di ou pre, ou byen lwen. Lapè Bondye avè w wi. Epi gen moun ki di y ap viv nan levanjil, on pye anndan, on pye deyò, m vle di w maten an, ou fè yon gwo fot, e tou de pye w ki deyò. Nan Bondye pa gen on pye anndan, on pye deyò, manti, tou de pye w deyò. Ou lwen toujou, ou ka panse w pre, epi ban m di w, gen de desizyon ke w ap pran nan vi w, Se kounya. Pa di wa gen tan. Paske ou pa konn demen pa pou ou. Lapè Bondye avè w wi. Se yon desizyon pou pran kounya. Pandan w chita la, pran yon desizyon pou di Seyè m konnen kote m ye a m pa bon. Men m ap retounen lakay ou. Lapè Bondye avè w. Senkyèmman, se rekonsilyasyon. Yo di le père fut ému de compassion. Le fils reçoit un pardon complet. Rekonsilyasyon. Depi w retounen lakay Bondye, li tou prè pou l resevwa w. M vle di yon bagay maten an. Kantik lan di kèlkeswa le péché, kisa? Le sang de Christ, kisa? L'efface. M pa konn kote w rive, men m di Bondye tou prè pou l padone w. Se Ayisyen k kondane w. Se lèzòm ki pa vle wè w. Men depi w tounen lakay Bondye, li prè pou l rekonsilye avè w. Lapè Bondye avè w. Sizyèmman, se revètman. An nou di revètman. Nan vèsè 22 a, li di, apportez la plus belle robe. Fini les haillons qui empêchent le port. Rad misye te genyen an, ki te sou li a, se kochon li te konn lave avèk li. Men Bondye pral ranplase l. M vle di yon bagay maten an, kèlkeswa moun ki chwazi tounen lakay Bondye, gen benediksyon k ap ret tann li. Lapè Bondye avè w. Kèlkeswa moun ki dakò tounen kay Bondye, benyen kochon, lave kochon oubyen manje nan pak kochon, c'est le passé. Lapè Bondye avè w. Menm jan otè a di, les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses sont devenues nouvelles. E dènye bagay la se rejwisans, vèsè 23 e vèsè 24. Kote ke li ale, l al manje avèk yo. Konbyen moun ki pare pou rejwi avèk Bondye? M vle di yon bagay maten an. Se lèzòm ki renmen kondane moun. Ou bon moun paske w se pitit Bondye. Se pozisyon w ye a ki fè yo gade w mal. Lapè Bondye avè w. Si se kochon w ap benyen, tout moun k ap gade w, y ap di men nèg k ap lave kochon yo. Men nèg k ap benyen kochon yo. Lapè Bondye avè w. Men si w konn kote w ye, si w konn kiyès ou ye, se chanje de pozisyon. M pa konn si gon moun la ki gen yon pyès de monè la, yon 20 dola, yon 10 dola. Fè m wè. Yon moun ki gon 10 dola, yon 20 dola, nenpòt pyès de monè. Yon 15, ok. Avanse l, m ap ba ou l talè, ou mèt vini. M ap montre nou yon egzanp pou m fini ak mesaj mwen an maten an. Kisa sa ye? Konbyen dola l ye la? Ban m mete l konsa. 5 dola. Padon, mwen mete l atè a la. Epi, kisa m fè la? Mwen pile l. Pastè Marc vin ba nou. Oh, alelouya. Pile l. Yes. Ou mèt ale. Madan pas vin ba l, ou mwen ap ri. Mezanmi, ou gen talon kikit nan pye w, wi. Bishop la pa la pou si w tonbe pou l pa di e mwen ki fè w tonbe. Ou mèt pile l. Epi ale. Mwen pran l. Kisa l rete la? M vle di yon bagay maten an. Ou gen anpil valè devan zye Bondye. Se Ayisyen k ap pilonnen w. Se moun k ap gade w mal. Paske w nan yon movèz pozisyon. M di w defo lèzòm se pile w anba pye. Defo lèzòm se pale w mal. Defo lèzòm se imilye w. Defo lèzòm fè w santi w raz. Ou wè gen moun menm si w sou moun w ap pale l toujou di entèl pa anyen non. Paske l sot yon move fanmi. Paske ou pa menm ras avèk li. Defo lèzòm se pile w anba pye w pou yo kapab toujou montre w mal. Men m vle di w maten an, Bondye gon lòt bagay li pral fè avè w. Pandan lèzòm ap peze w desann, y ap pase w anba pye, men Bondye pase pa anba, l ap leve w monte. Lapè Bondye avè w. Pandan y ap foule w desann, Bondye li menm l ap pouse w moute. Kante pawòl la di, de la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. M vle di yon bagay maten an, se lèzòm ki di sa fini pou ou. M konn defo lèzòm. Gon bagay k ap travèse w nan lavi. Gen de bagay ou konn genyen. Ayisyen se de bagay yo di sou ou. Yo di swa se sa w fè w ap peye, oubyen yo di w konsa ke, oh, m te wè sa pou ou. Lè w gen yon bagay k ap travèse w nan vi w, oubyen w ap kriye, ou gon detrès, gen yon bagay mal ki rive w. Ayisyen se de bagay sa yo yo di. Swa yo di sa w fè w ap peye, oubyen yo di w konsa ke yo te wè sa pou ou. Men m vle di w yon bagay maten an, Bondye pa panse menm jan ak Ayisyen, li pa panse menm jan ak lèzòm. Sa yo te panse a, m vle di w yon bagay, tout moun ki te di w se pa vre yo, maten an m deklare, o non de Jezi de Nazarèt, sa yo pa vle a, se li y ap wè. Sa yo pa vle tande de ou a, se li y ap tande. Menm si w wè, ou wè y ap pilonnen w, se yon pyès de monè w ye. Avèk lajan sa, ou ka rantre nenpòt kote. Malgre m pile l, li toujou rete lajan. Ban m di yon bagay, Ayisyen ka pile w, Ayisyen ka pale w mal, yo ka imilye w, ou ka anndan legliz la la, yo pa ba w valè, gen moun k ap twaze w. Men m vle di w yon bagay, pawòl la di, tu as du prix à mes yeux, il donne des hommes à ta place et des peuples pour ta vie. Depi Jezi rantre nan dosye w la, menm moun ki pa t vle wè w, yon jou yo gen pou yo wè w. M deklare maten an, nenpòt moun ki te di w e pa vre, sa yo pa vle wè a, se li y ap wè. Sa yo pa vle tande de ou a, se ou y ap tande. Bondye gen pou leve w. Maten an, Bondye vle di w, deplase nan pla kochon kote w ye a. Depi w kite plas la, depi w kite w kote a, ou retounen vin jwenn li kote w rive a. L ap leve w, l ap pase avè w kote lèzòm pa t espere, kote w pa t janm panse, kote w pa t janm wè, kote w pa t janm imajine. Se Bondye ki konn leve moun. Pawòl la di, c'est la bénédiction de l'Éternel qui s'enrichit. E ou pa ka gen chagren. M ta renmen w leve men w anlè, ou menm ki san sekou. Bondye ap di yon mo nan dosye w la. Menm si w kriye, menm si bagay la rèd, menm si w pa kapab ankò, m vle di w maten an, Bondye pral di yon mo pou ou. Se lontan ou t ap kriye pou w rete tou nan kriye a. Men m vle di w, yo rele Seyè nou an, le grand réparateur des brèches. Li pral chanje bagay yo pou ou. M pa konn konbyen moun ki pare pou Bondye chanje vi yo maten an. Bondye ka chanje vi w. Ou kriye twòp. Si Bondye kite w mouri nan eta sa, ènmi an pral di li gen viktwa. Si l kite w mouri pandan y ap pale w mal, pandan yo di w p ap janm gen papye sa, si Bondye kite sa konsa, Poukisa Bondye kite sa konsa? Ènmi an pral di l gen viktwa. Men m vle di w maten an, sa ènmi an pa vle wè a, Bondye pral leve w nan figi l menm. Se pou l wè se pa vre. Se pou l wè se pa vre. Nan men w frape men w. Se pou l wè se pa vre. Se pou l wè se pa vre. Se pou l wè se pa vre. O non de Jezi Nazarèt. M santi Bondye di m yon pawòl la. Gen anpil moun administrasyon an lage dèyè yo. Wow! Pou yo depòte yo menm. Se paske yo kite tras Bondye. M vle di w maten an, Bondye di m di w yon grenn pawòl. E m ta renmen w kapte pawòl sa. Si w te nan plan Bondye pou w vin isi a, se li menm ki voye w la. An verite, pa gen prezidan k ka manyen w la. Pa gen prezidan k ka depòte w. Pa gen moun ki ka ale avè w. Pa gen moun ki ka depòte w. Paske se li k voye w la. Li di kèlkeswa kote w pase, li ba ou l kòm eritaj. Si l voye w kòm anbasadè, pran wòl anbasadè. Pa gen prezidan k ka depòte w. Pa gen moun ki ka fè w pè la. Paske w se pitit Bondye. Men depi w lage kò w nan sa k mal, y ap depòte w. Ou prale lèd. Men depi w rete nan pye Bondye, pa gen moun ki ka fè w anyen. Paske w se pitit Bondye. Ke Bondye beni w maten an.